Sa m ta fè la menm? M ap rete pa la, m ap kouri monte, m ap kouri desann. Se lavi. Ok. Depi maten m pa wè yon pòz m pa chita la. M ap manyen vektim nan bagay la, mon kobo kè l pa ka pase. Se ladan, depi lè m fèt, mwen papa m nan bagay sa, se domèn papa m sa l ap fè depi lè mwen fèt. Papa m vin mouri, sa pou m fè, m oblije kenbe l. Sa pou m fè? M tèlman grangou k ap kraze m la. Bagay yo move pou mwen, bagay yo move. Depi maten m pa wè yon pòz m pa chita la. M ap manyen vektim nan bagay la, mon kobo kè l pa ka pase. Se ladan, depi lè m fèt, mwen papa m nan bagay sa, se domèn papa m sa l ap fè depi lè mwen fèt. Papa m vin mouri, sa pou m fè, m oblije kenbe l. Sa pou m fè? M tèlman grangou k ap kraze m la. Bagay yo move pou mwen, bagay yo move. Fò m vire kouto a paske mwen kouto a manke bon. Sa gen la patnè? Oh, sa gen la papa? Anfòm wi. Ok. Mouche w konnen vye men an sal. Wi patnè, mwen kote m prale la, m vin fè yon ti priye la. Wi, wi, fò poze, fò poze. Kisa w ap fè la? Kisa w ap fè la? M prale bò Jojo anlè a la. Li di m se bò sila la Jojo rete. Ah wi, men wi, misye, talè a wi misye te la m pa konnen pou le moman kounye a si li la m pa konnen. Non wi, misye pa te twò lwen la ankò. Non, an la misye rete. M pa ase byen. Non monchè, wè mwen gade la. M sanble a yon moun mwen konn nèt. Se vre? M pa kwè m konn wè w non. Non paske ou konnen, lè gason yo ap mache, de petèt ou ka konn yon m pa konèt ou, kòman moun nan konèt ou patnè? Men ou jwe fim sitou? Wi mwen jwe chanèl wi. Ah, m di w m konn wè w. Wi. Kijan w rele menm menm? Mwen rele Lobiso. Ah, e pou wè m byen renmen w men, m swiv ou anpil laba. Se vre? Ebyen antouka mèsi anpil paske pou sipò w ban mwen, mèsi anpil. Ebyen poukisa bon, ou gen chanèl sa menm, poukisa travay sa wap fè? Monchè pwoblèm ki sipoze, depi lè mwen te fèt, mwen te jwenn papa m se kiltivatè li te fèt. Ou konprann? Sa vle di papa m te konn ap plante yanm, e manyòk, e mayi, tout bagay nèt, jòmou, tout bagay. A di mwen menm, e depi papa m vin mouri a tou mwen menm tou mwen toujou kenbe koutim nan, sa li te konn fè se li mwen fè. Ou pa bon la, ou wè m gen vè tiche la, vye poul, ou wè m gade tout bagay sa yo la. Ebyen mwen, se mwen menm. Yon ti bagay sa gen kòb men. M pa ta pral kite travay sa m vin nan plante yanm non. Sa w di a se reyalite men, sa vle di travay sa se chak mwa li peye, ou konprann? Yo peye m chak mwa. Sa vle di lè m byen gade, yo fin peye m nan mwa sa la, aprè 15 jou lajan li ap fini m pa gen anyen. Men si tankou ke m plante ti yanm sa la, sa vle di kon kòb la fini la, m pa jwenn ti sa, ou konprann? Sa vle di travay se libète. M t ap fè, m te pito travay plis m te gen plis kòb menm, men m pa ta pral nan travay sa, paske travay sa menm. Se travay sal yo. Jodi a, antouka, mwen gade mwen tout fason mwen pi devan mwen sa Bondye ta fè pou mwen. Ebyen ok patnè m pa dekouraje. Ou di m ap fè sa, m ap vin ka. Wi, depi ou gen pi wala, ke pa pou nou jwenn ou mande pou kay Jojo, ke pa pou la moto kay Jojo. Ok, mèsi wi men. Dakò, dakò, pa pwoblèm. Kenbe fò wi. Dakò, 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 pa pwoblèm. Misye di konsa, yo travay sa li ye, wi se vre, yo travay sa li ye, men m pa ka dekouraje ansanm avèk sa. Depi m fèt, mwen toujou ta papa pou m travay sa. Mwen menm tou, si papa m vin mouri, li konn fè tout travay sa yo. Mwen m pa rezon pou m oblije kite travay la li konn fèt la. Paske li konn fè yo. Antouka, m p ap dekouraje, travay se libète.